dezyèm nan k desann la. Donk nou ale. Nou nan Pachwal, devan komisarya la. Elikoptè k desann. N ap swiv. Ce matin. Maten, men kòman sa te ye, te akeyi, e, ou konnen jodi a se fineray Samuel, e se konsa, e nou wè tout konfrè yo, y ap arive pou yo antre nan legliz katolik la, e se konsa ke nou genyen, e elèv lekòl yo, yo ap vini tou pou yo vini pote yon tout afè ki jan sitiyasyon te vrèman trajik e yo vini pou yon mès senbolik e pou Samuel nou konnen yon etranje ki te vini pou batay ki vini nan batay la nan ti Latibonit e se konsa sa ye men jan sa ye e se konsa elèv yo e. Lekòl sè nan pitit Latibonit e te jodi a pran jou sa e pou nou te kòm yon jou senbolik e yon jou an dèy ke kote n ap swete fanmi defen an e fè n konnen ke e nan ti Latibonit e nou toujou e panse e sa toujou rete grave nan memwa nou. Men jan sa ye, men jan yo ye, men jan timoun yo ye, men jan yo ye, se anpil lekòl, anpil lekòl, anpil lekòl fè deplasman pou jodi a nou konnen nan antèman Samuel, nou konnen youn nan sòlda ki te vini batay pou nou nan ti Latibonit ki te jwenn lanmò li nan Segi. E jodi a se dènye jou li sou tè a. E se konsa popilasyon latibonisyèn nan avèk lekòl yo de konsè. Jodi a yo te pran jou sa a, yo di ke yo p ap kite li inapèsi pou yo te pèmèt ke nou kapab viv sa k ap pase e jan sa te ye nan ti rivyè. Se konsa elèv yo ye, men elèv yo, se defile elèv yo. Wi. Se deja wi. Wi. A quelques mètres de commissariat de Petite Artibonite. C'est bien. Oui, c'est la funéraille de ce monsieur. Ok.